Bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Byenveni aswè a sou show a. Non pa m se Serge Destin e mwen kontan pou ke m kapab avèk nou, pou ke n kapab debat sijè sa a, yon sijè trè enpòtan ki se, kisa ki lakoz gason pèdi bann li? Donk, pataje live la, pataje live la. Dayè, mwen eskize m ankò, nou konnen ke show sa te sipoze fèt yè, yè lendi an, men malerezman, m te kole nan travay la e mwen pa t kapab prezante. Donk, ankò yon fwa, mes excuses e aswè a, nou ap frape nòmalman e lendi pwochen, si Dieu veut, a 8 è ankò, nou ap frape. Donk, nou pral pale de yon sijè ki trè enpòtan, men se youn nan sijè tabou ki genyen, sitou nan kominote ayisyèn nan. Nou pa renmen pale de li. M konprann poukisa, paske pa gen anyen vrèman ki atraktif nan sijè a. Ok, se yon sijè ki trè anbarasan. Sitou pou nou menm gason, se yon sijè ki trè anbarasan, nou santi nou wont lòske bagay sa a prezante, e poutan se yon bagay ki enpòtan ke li ye, e poutan se yon sijè ki ap fè nou soufri anpil, e sa fè medam yo tou soufri anpil tou, paske lè sa a madanm yo oblije ap soufri an silans. Donk li enpòtan pou ke nou kapab abòde sijè a, pou ke nou kapab trete l de fason konstriktif, pou ke nou menm nou kapab rezoud pwoblèm nan, paske se yon pwoblèm ki ka rezoud. Se yon pwoblèm ki ka rezoud. Donk, nou pral ede w avèk sa, paske djòb nou se mete w anfòm, pa vre? Fè pati de anfòm nan, se pa sèlman a leksteryè pou w byen kanpe, men tou fò w ka byen pèfòme tou. Ok? Lè lè a rive, fò w byen pèfòme. Donk, sa fè pati de anfòm nan, e se pou sa n la, pou n kapab ede w mete w anfòm, pou w kapab vin pi anfòm chak jou. Jan m di nou an, non pa m se Serge Destin. Mwen se yon RN, antrenè de spò, otè e prezantatè, e se yon plezi pou ke m kapab prezante nou sijè sa, e m espere ke nou ap pran bon nòt, nòt ki pral ede nou pi devan. Donk, anvan nou antre nan sijè a, kòm nou toujou kòmanse, fòk nou fè yon ti refleksyon, pa vre? Fò n fè yon ti refleksyon ansanm. E refleksyon nou aswè a, m t ap panse a konesans. Kisa ki konesans? Gen anpil moun ki deklare tèt yo entelektyèl, ki gen anpil diplòm e nou respekte yo pou sa. Men kisa ki konesans vrèman? Bon, mwen m ap pale pou tèt mwen kòman mwen wè l, donk ou menm ou pa oblije dakò ansanm avèk mwen. Lè m te nan segondè ann Ayiti, te gen yon matyè ki te rele trigo, trigonometri. Matyè sa a, m te degaje m ase byen ladan li. Ok, paske m sonje ladan li te gen plizyè aspè e plizyè teyori, pami lèkèl nou gen le théorème de Pythagore, ok, théorème de Pythagore, m sonje te konn ap pale de sinus, cosinus, donk lè sa a n bezwen enpresyone moun, pale de sinus, cosinus, x, y. Donk, m te konn degaje m ase byen ladan. Dayè, se matematik ki voye m monte nan bakaloreya, reto filo. M konnen bagay sa yo a pase lontan. Nou pa nan afè reto filo ankò, bagay fondamantal kounye a la. Donk, se yo ki te pa ede m pase nan reto filo, nan bakaloreya, kote ke m te fè tèt 2 nan matematik pandan toulède okazyon yo. Donk, afè m pa t twò mal. Men kounye a, si m gade bagay sa yo, si m wè bagay sa yo sou yon tablo, yo fè tèt mwen vire. Lòtrejou a, m t ap fè yon ti jwe avèk Excel. Ok, software Excel la, Excel se youn nan software ke m pa bon ladan li. Men m t ap fè yon ti jwe sou software Excel la, epi pandan m ap gade Excel la, e m ap gade tout bagay trigo sa yo k ap monte, ou konprann? Sinus, cosinus, paske yo, ou ka fè kalkilasyon sou Excel, ok? Epi m ap gade bagay sa yo, y ap fè tèt mwen vire. Gen yon bagay yo te rele sigma. Ou konprann? Bagay sa yo ap fè tèt mwen vire, m di, kèt mesye, jan m te fò nan bagay sa yo a. Ap fè chèlbè tout lajounen, ou pral nan bakaloreya, ou pral travay sou tablo, w ap pale byen fò. Pale byen fò nan ka la, sinus X plis Y. Kounye a m ap gade bagay sa yo, m pa fout, m pa ka fè anyen ladan l. M ap reflechi, m di, kisa k pase? Se paske tout bagay sa yo a, m pa janm pratike yo. Depi m fini, m pa janm fè anyen avè yo. Donk, èske bagay sa yo se te konesans vrèman ke yo te ye? Èske m ka rele bagay sa yo vrèman konesans? Paske yo pa itil mwen anyen. Alò, m p ap meprize yo, m p ap di ke yo pa bon, okenn bagay konsa, paske yo itil a d'autres personnes. Yon enjenyè bezwen konnen bagay sa yo a. Li itil li, enjenyè a toujou ap pratike bagay sa yo a. Donk, pou yon enjenyè, se ap yon bagay ki itil. Men pou mwen menm ki nan domèn sante a, li pa itil mwen anyen. Donk, èske se yon konesans vrèman? Donk, m vini avèk pwòp definisyon m de konesans, m vin rann mwen kont ke konesans se sa ki itil mwen. Se sa ke m ka aplike nan lavi m. Se sa k ka ede lavi m amelyore. E sa k fè ke ou kapab wè gen anpil moun ki gen anpil konesans, yo gen gwo diplòm, yo vwayaje nan peyi etranje, ok, epi yo retounen Ayiti, se avèk gwo liv, ou konprann, tankou Mèt Zabèlbòk, ok, y ap li gwo liv, men pa gen okenn aplikasyon de sa ke yo aprann nan. Pa gen okenn aplikasyon de konesans ke yo genyen an. Ou gen enjenyè ki te etidye Ozetazini, ki aprann fè pon, aprann fè building, kounye a yo tounen an Ayiti, yo vin, y ap travay nan ministè, gwo ministè, m pa, gwo ministè travo piblik, bagay sa yo, epi gad travay ke y ap remèt. Ok? Donk se pa, nou pa pale moun mal, ok? Men m vle jis montre nou refleksyon an. Se ke konesans sa yo ke yo te pran nan peyi etranje yo, konesans sa yo pa itil yo anyen paske yo pa aplike yo nan domèn yo, yo pa aplike yo lè yo rive an Ayiti. Donk, pou mwen, konesans se yon bagay ki itil. Si l pa itil, li pa konesans. Donk, m raple mwen, lè m te nan peryòd kote ke m te trè prè depresyon, kote ke m te nan yon zòn ki te trè move, kote ke m santi ke mantalman m te kòmanse bese, m te ka fè depresyon, jodi a m te gen dwa pa ka la. Men m t ap li yon liv ki rele Pour un bon équilibre mental et spirituel. Yon gwo liv li ye, se yon liv m renmen anpil. E pandan m ap li liv sa a, m vin dekouvri yon chapit ki pale de relasyon ki genyen ant fizik yon moun e mantal li, e aspè mantal li, e refleksyon li, e aspè espirityèl li. Donk, 3 aspè sa yo a, yo kole ansanm. Aspè espirityèl yon moun, lavi espirityèl yon moun, lavi mantal yon moun, epi mantal ou entelektyèl, e aspè fizik lan, kò w, tou 3 bagay sa yo konekte. Si gen youn ladan ki pa fonksyone byen, ebyen w ap gen pwoblèm, l ap afekte tou lè 2 lòt pati yo. E nan bagay sa a, nan liv sa a, gon chapit ki sou egzèsis, mwen li chapit sa a, li vin fè m konprann ke fason m panse afekte kò m. Men tou kò m afekte panse m. E jan m te di w la, m te nan yon peryòd kote ke m te prèske fè depresyon. M te vrèman down. Men lè m kòmanse fè egzèsis, ebyen sa vin aji sou panse m. E nan 2 semèn, panse m vin klè. M vin ap panse pozitif, m pa panse negatif ankò. Donk, kisa m vle konprann ladan l, se ke m ap li yon liv, mwen pran yon konesans nan liv sa a, e mwen deside m aplike konesans sa a nan ke mwen pran an. E se konesans sa a ki pèmèt ke m kapab la jounen jodi an, pou m ap pale avè w. Paske kote m ta prale a, nan tou fènwa m t ap rantre a, m te gen dwa pa la jodi a. M te gen dwa fè tèt mwen yon mechanste. Men gras a Dye mwen la pou m ke m kapab pale avèk ou. Donk se sa k fè ke mwen m pa vin fè cho, m pa vin pale anpil pou ke m kapab montre ke m gen konesans. Non, m vin pataje sa m konnen ansanm avèk ou pou ke ou kapab aplike l. Dayè m toujou di w sa ke m ap di w yo an, sa ke m ap pataje avèk yo, anpil ladan yo se eksperyans ke m fè ansanm avèk yo ki pèmèt ke m ka pataje ansanm avèk ou. Donk, konesans ke w ap pran la, si ou pa pral aplike l nan lavi w, ebyen li pa itil ou anyen. Donk, se yon tan ke w ap pèdi la. Men nou vle ke konesans ke w ap pran la, moman sa ke w ap pase ansanm avèk nou an, li kapab itil ou. Donk, lè w pa pèdi tan, pa pèdi tan. Ok, pa pèdi tan. Kèlkeswa sa w ap fè a, gade pou w wè èske se yon bagay ki ap itil ou. Paske si l p ap itil ou, ebyen, li pa vo lapèn. Li pa vo lapèn. Donk, nou pral rantre, jis avan nou rantre nan sijè nou an, bon, fò m ba nou devwa, fò m ba nou devwa semèn nan, ok? Devwa semèn nan trè fasil, trè senp, yon ti aktivite fizik. Trè senp, trè senp, trè senp, trè senp. Jumping jacks. Ok, jumping jacks, nou tout ki la nou konn fè jumping jacks, nou konn fè sa lè nou te piti. Donk, chak maten, 10 jumping jacks, ok? Jumping jacks, leve de men w anlè, pandan ke w ap leve pye w, pandan ke w ap ouvè pye w. M pa kwè ke m gen ase espas pou m kwè m kapab fè sa, men m ap aranje m le plis posib. Donk, jumping jacks, ok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Alright? Jumping jacks, trè fasil, trè fasil. Degaje w si sa twò difisil pou ou, paske m konnen ke chak moun, gen de moun k ap tande m la ki pa nan bon kondisyon fizik ditou. Donk, omwen, fè l leve de men w epi ouvè de pye w. Si w pa ka vole, ok, leve de men w, ouvè de pye w. Desann. De, desann. Eseye konsa. W ap wè ki benefis l ap ba ou. Donk, pa vin la chita sèlman pou w vin tande, nou vin la pou ke n kapab aprann, pou nou aplike nan lavi nou. E pandan w la, w ap gade bèl ti mayo a, pa vre? Ou ta renmen ti mayo a. Sa k fè m mal jodi a, fè m pi fò demen. Ou kapab al pran pa w nan anfòmgears.com. Ban m monte videyo, epi. Bondye mete, se kiyè w ap voye. Ou pa reyalize ke ou se yon kado espesyal ki soti nan men Bondye. Ou inik. Ou gen yon misyon espesyal pou akonpli. Ou kite tan ap pase. Ou kite tan ap prale. Misyon an pral pase e li p ap akonpli. Men, ou leve chak jou Bondye mete, se kiyè w ap voye. Li lè li tan pou w leve. Li lè li tan pou w aji. Aji! Wi aji mwen di w kisa w ap tann? W ap tann se lè w malad, kouche sou kabann lopital pou w di si m te konnen? Aji! Aji mwen di w kisa w ap tann? W ap tann se lè doktè a di w tan w fini, maladi a tèminal pou w pran sante w oserye. Aji! Mwen di w kisa w ap tann? W ap tann se lè pye w pa kapab ankò pou w fè yon ti mache. W ap tann se lè senti w ap ba w pwoblèm pou w fè yon ti souke l. Aji mwen di w, kisa w ap tann? E pou n aji. atann se lè w ap soufri pou w chèche geri. Pwovèb la di, Prévenir vaut mieux que guérir. Aji. Jodi a menm, mwen di w aji. Ya, epi w aji, pran aksyon kounye a. Aji kounye a. Aksyon kounye a, nou ka ede w mete w anfòm. Donk, al tcheke, tcheke, tcheke website nou, metemanfom.com/yes, metemanfom.com/yes, pou ke n kapab ede w met tèt ou anfòm. E si w bezwen bèl mayo tankou sa m genyen an, bèl hoodies, nou konnen fredi ap rive, fredi ap rive, ou bezwen hoodies, ok, al tcheke nou ki gen bèl hoodies nou yo gen bèl panse an kreyòl ladan yo, ok, tankou sa, mwen pa reve siksè, mwen fè siksè. Se pou sa nou la, nou kreye siksè. Konprann? Donk, al tcheke, al tcheke paj nou, e nou gen dòt pwodui ki ap vini, pwodui de sante, pwodui ki kap ede w pèdi pwa. Nou gen pwodui k ap ede w pèdi pwa tou ki ap vini trè byento. Donk, tcheke anfòmgears.com e si w renmen machandiz nou yo, ebyen, pa neglije achte yo. E si w renmen travay ke nou ap fè a, ou kab toujou tcheke YouTube, paj YouTube nou, Anfòm Health and Fitness, oubyen paj Facebook nou, Anfòm Health and Fitness. E ladan ni w ap jwenn dòt videyo, videyo ki pale de tansyon, de dyabèt, e tout, e diferan tip de sijè ki kapab ede w amelyore sante w. Bi nou se pou kapab mete w pi anfòm chak jou. Ok, so, n ap kòmanse, nou pral rantre nan sijè nou an, n ap rantre nan sijè nou an. Kisa ki fè gason pèdi bann? Ok, non pa m se Serge. Mwen se yon RN, antrenè de spò, otè e prezantatè, e mwen kontan pou ke m kapab ansanm avèk ou aswè a pou ke nou kapab debat sijè sa a, ki se yon sijè ki trè enpòtan. Mwen sonje yon lè, e m t al nan yon maryaj, e m konnen genyen kèk nan mesye m yo ki la a, ki sou anba live la, ki ap sonje sa ke m pral di a, paske se te yon pawòl memorab, se yon pawòl, ce sont des paroles mémorables, e pandan ke nou te an Ayiti. Epi, pastè a ap beni zanmi nou an k t ap marye. Epi pastè a di nan priyè la, Seigneur, bénis l'instrument de ce frère, afin qu'il puisse satisfaire sa femme. Se m pa bezwen di nou, pandan priyè a ap fèt, tout nèg ap griyen dan yo. Ok? Lè sa nou te jèn, nou te jèn, nou te jèn ti gason, nou pa t ko konprann enpòtans priyè la. Men pastè a li menm li konnen sa l t ap pale de li a. Pastè a se te yon granmoun, konprann, ki genyen, m kwè misye te genyen pase 8 pitit, ok, 8 pitit a madanm ni. Donk sa vle di ke misye konnen sa l ap pale a. Ok, donk, kounye a m ap reyalize ke se yon bagay ki trè enpòtan. Paske le sexe, se yon bagay sakre, se yon bagay beni, se yon bagay ke Bondye mete pou ke nou menm, òm e fanm, nou kapab jwi de li. Malerezman, se yon bagay ki banalize jounen jodi a, ok, kote ke nou, tout moun ranse avèk sèks nenpòt jan yo vle. Sèks se yon bagay ki trivyalize, se yon bagay ke nou itilize pou imilye moun, tankou lè genyen kadejak, konprann, nou imilye moun, nou pran avantaj de lòt moun, kote ke abize moun, m kwè se mo sa ke w ap chèche, w ap abize moun, abize jèn gason, abize jèn fi. Donk, Satan toujou defòme tout sa Bondye mete sou tè a, e ou kapab wè kòman ke sèks vin tounen yon bagay ki negatif, yon bagay ke moun pè pale de li. E menm lè gen pwoblèm nan sèks, ok, tankou sa ke n ap pale a, kote ke mesye pèdi bann yo, li vin yon bagay ki imilyan e ki se yon sijè ki tabou, yon sijè ke moun pa renmen pale de li. Donk jodi a, aswè a, nou vle kraze tabou a, n ap mete tout pawòl deyò, ok, paske bi an se pou kapab ede moun ki ap soufri. Gen anpil moun ki ap soufri an silans, nou vle mete pawòl yo deyò. E pa panse paske ou menm ou byen kanpe, ou jèn, ou nan 25, 30 an, ou panse ke tout bagay anfòm pou ou, kounye a w ap jwi lavi a, w ap jwi seksyalite ou, ou panse ke ou pa konsène. Paske statistik yo montre ke 50 pousan, statistik Ozetazini, kote ki gen bon manje, moun byen manje, byen bwè, statistik yo montre ke 50 pousan gason Ozetazini ki gen 40 an e plis genyen pwoblèm avèk bann yo. Yo pa ka kenbe ereksyon yo. Donk, se yon pwoblèm grav. Donk, e se yon pwoblèm k ap vin pi grav chak jou. L ap vin pi grav chak jou. 40 an, 40 an ou jèn. 40 an ou fenk kòmanse. Donk, se yon pwoblèm k ap vin pi grav chak jou. Donk, plis moun chak jou ap vin gen pwoblèm sa a. Donk, kounye a la, ou menm ki gen 25 an, 30 an, ou panse ke ou anfòm, ebyen, pa etonne, paske letan pou rive nan 40, bon, ou gen dwa pa bon. Donk, konsèy sa yo ke m pral ba ou a, kòmanse aplike yo. Menm lè ou menm ou pa santi ke ou konsène, pi devan ou pa konnen. Nan 2, 3 zan ankò, gen dwa se tou pa ou. Lè sa a w ap rele m, m ap di w al gade, petèt si videyo a la toujou sou YouTube, m ap voye l sou YouTube. Wè, donk, an nou pale de fason jeneral de sèks, de fason jeneral anvan pou nou antre nan pwoblèm nan. Ok? Fò n konnen ki jan sèks la fonksyone anvan nou antre nan pwoblèm nan. Donk, an 1966, genyen 2 otè ki te pibliye yon liv. Otè yo rele William Masters e Virginia Johnson. Yo pibliye yon liv an 1966 ki rele Human Sexual Response. Human Sexual Response. Jan m te ka tradui li, se Réponse sexuelle des êtres humains. Donk, m pa konnen si se tradiksyon ofisyèl lan sa, men se konsa ke m te ka tradui li. Fò ti eskize m tou piti. Kids, come here, Ezra. Eskize mwen. Mwen nenpòt voye timoun yo al dòmi. M manke bliye yo. Donk, William Masters e Virginia Johnson, yo pibliye yon liv ki rele Réponse sexuelle des êtres humains. Kote ke y ap analize kòman nou reyaji fas o sèks. E yo analize kòman gason reyaji fas o sèks e fi kòman yo reyaji. E yo vin etabli ke genyen 4 faz nan diran lak seksyèl. Genyen 4 faz ke moun pase diran lak seksyèl. Genyen dòt otè ki pa dakò avèk sa, ki gen, donk genyen ti kontwovèsi, men se teyori pa yo a ki pi popilè, donk nou ap rete avèk teyori yo a. Donk yo di ke genyen 4 faz ke moun pase lòske genyen sèks ki ap fèt. Premye faz la se eksitasyon. Pandan eksitasyon an se lè ke estimilasyon an kòmanse. Eksitasyon an kapab fèt, Eksitasyon an, li kapab, pou yon gason avèk pou yon fi, li kapab diferan. Tankou pou yon gason, eksitasyon an li kapab vizyèl, li gen dwa tou touche tou, kapab jenere eksitasyon an. Donk, menm jan si yon gason ap gade yon foto, yon fi toutouni, yon imaj ewotik, konprann? Sa deja kòmanse estimilasyon an pou gason an. Paske le sexe, ça commence au cerveau. Le sexe, ça commence au cerveau. Se pa anba, se pa nan pati anba a ke l kòmanse, se o sèvo ke l kòmanse. Donk, gason an li menm, li gade imaj la, epi sa gentan stimile l. Touche tou kapab stimile gason an. Yo wè ke an jeneral pou fi yo, se plis le toucher ki jenere seksyalite a yo menm. Donk, lòske w kòmanse ap touche pati seksyèl yo, lè sen, konprann, avèk dèyè lòt kò lan, jan ke w ap touche kò dam nan, kou, bagay sa yo a, kote sa yo a, kote sansib yo. Donk, se sa ki kòmanse seksyèl la le pli souvan pou medam yo. Donk, lè sa kòmanse, lè faz eksitasyon sa a kòmanse, gen de chanjman fizyolojik ki ap pase. Sa vle di gen de chanjman ki ap fèt anndan moun nan ke moun nan gen dwa pa menm reyalize sa. Ok? Tankou, kè moun nan kòmanse bat pi vit. Respirasyon moun nan akselere tou. Sa se ni pou fi ni pou gason. Respirasyon akselere. Tansyon monte. Donk, tansyon monte. Sonje bagay sa yo a paske yo pral enpòtan nan sijè ke nou ap pale a. Donk, kè moun nan bat pi vit, respirasyon an kòmanse ogmante, tansyon moun nan kòmanse ogmante. Epi gon bagay, yon lòt bagay ki kòmanse lakay moun nan, se sa yo rele the sex flush. M pa konnen kòman yo di sa an frans, an anglè, an kreyòl, si gon yon tèm pou li. Men tèm anglè a se sex flush. Sa vle di se san, moun nan santi san ap anvayi tout kò l, sitou lèzògàn seksyèl. San kòmanse ap anvayi lèzògàn seksyèl. Tankou lè sen, ok, san kòmanse anvayi l, lè penis e tout lòt pati jenital, ni pou fi a, ni pou gason an, san kòmanse anvayi pati sa yo a. Yo rele sa sex flush an anglè. Ni an fransè tou, m kwè yo rele sex flush. Donk sa se premye faz la ki rele eksitasyon. Dezyèm faz la ki se plato, se lè ak la kòmanse vrèman, ok, donk gen kòmanse gen penetrasyon ki ap fèt. Donk, yo wè ke kè a kontinye ap bat pi vit, ok, kontinye ap ogmante, respirasyon ni pou fi ni pou gason kontinye ap ogmante, tansyon an tou kontinye ap ogmante, epi sans de plezi la tou ap ogmante ni pou fi a, ni pou gason an. Donk, pandan faz sa a, se lè sa a penis gason an vin byen rèd, ok, e pou fi a li menm, klitoris li vin pi sansib, donk gen plis san ki ap akimile nan zòn sa yo a, nan zòn seksyèl yo. Donk yo vin gonfle. Epi twazyèm faz la, se faz ògasm nan. Lè rive nan faz ògasm nan, se li menm ki somè a, se somè plezi la. Donk, pou yon gason, donk se lè sa ejakilasyon an fèt, ok? Ejakilasyon fèt nan moman sa a, donk gen anpil kontraksyon ki ap fèt nan peni an, epi ejakilasyon an li fèt. Pou fi a tou, lè li rive nan ògasm li tou, gen anpil kontraksyon ki ap fèt nan vajen an, epi tou nan iteris lan tou, kontraksyon yo ap fèt. Donk, tou lè de moun yo, yo nan peryòd ògasm. Donk, li pa, dèfwa, tou de moun yo pa rive nan ògasm an menm tan. Donk, sa kapab kreye yon pwoblèm, sa se youn nan pwoblèm ki kapab kreye nan relasyon seksyèl. Donk, e katriyèm faz la, se faz ki rele rezolisyon an. Donk, se faz apre ejakilasyon an, apre ògasm lan fin fèt la. Donk, kounye a gen rezolisyon. Pou gason an, penis lan li vin mòl, li vin flasid. E pou fi a li menm, li kòmanse relakse l tou. Donk, an tèm fizyolojik, nou genyen kè a kòmanse relache, donk kè a kòmanse ap bat mwens, ok, ap vin, ap desann, tansyon ap desann, respirasyon ap tounen nòmal. Donk kè a ap retounen a batman nòmal li, respirasyon tounen a nòmal e tansyon an kòmanse desann. Donk, sa se faz rezolisyon an. Donk, pou gason li menm, faz rezolisyon an, dabitid, li long. Ok? Kapab pran plizyè minit, menm kèlke zè. Donk, faz rezolisyon se faz ki ant ògasm lan e ki lè ankò gason an kapab gen yon lòt ògasm. Ok? Pou yon gason, sa ka pran plizyè minit, maybe 30, inèdtan, menm 2 zèdtan anvan ke yo pare pou ke yo kapab rantre nan yon lòt ak seksyèl. Alò ke pou yon fi, li gen dwa fèk fin gen ògaz li, kèlke segonn aprè li pare ankò, li gentan pare pou pran lòt ògaz. Donk yon fi pratikman kapab gen ògaz plizyè fwa pandan yon relasyon seksyèl. E depi gason an konn kòman pou l touche l, kòman pou l aji. Ok, donk sa se youn nan avantaj ke fi genyen, gason pa genyen. Paske depi w fin gen premye a, donk fòk ou al repoze w. Fòk ou al repoze w, fòk ou relakse ou pandan omwen pandan kèlke minit anvan pou, ou konprann, pou batri w kapab rechaje, anvan pou ou kapab retounen a laksyon. Donk, fokis nou se plis sou gason, se plis sou sa k ap pase avèk gason ki genyen pwoblèm bann, paske medam yo menm li pa vrèman yon pwoblèm, depi w konn kòman pou w manyen yo, ok, ou kapab fè yo kapab demare, yo kapab pati. Men pou gason an li menm, li pa fasil, ok. Donk, li enpòtan ke nou kab pale de sa, nou pral ba w kèlke koz de sa. Fò m di dabò ke pwoblèm bann nan se pa, se yon pwoblèm ki trè kouran. Se yon bagay ke prèske tout gason fè eksperyans avè l. Sa rive tout gason ke on lè ou pare pou al fè sèks enpi mesye a, jeneral la di l p ap kanpe. Jeneral la di l p ap salye. Ou konprann jan nou di a? Jeneral, li p ap salye. Donk, sa ka rive. Sa pa vle di ke li se yon pwoblèm. Ok? Gen de moun, ou konprann, tout moun gen moman pa yo. Men, si se yon bagay ki kontini, se lè sa a li vin kòmanse yon pwoblèm. Donk, pa paske yon fwa w al nan yon relasyon, enpi jeneral la pa kanpe, ok, donk sa vle di ke ou malad, sa vle di ke ou gen sa yo rele pwoblèm dereksyon. Ok, sa ka rive tout moun. Sa rive on lè konsa. Men si se yon bagay ki ap kontinye, se lè sa ou gen pwoblèm, donk fòk ou adrese pwoblèm nan. On ti PowerPoint tou piti, jis pou ke nou kapab konprann pwoblèm nan, fòk ou konprann un peu de physiologie avèk anatomi penis lan. Donk, sa se yon koup de pati jenital gason an. Donk, ou genyen penis lan ki la, ou genyen pati irinè lan. Donk, sa se sa yo rele kote pipi a ye a, bladder a. Epi pipi an soti la, epi sa se urethra a. Urtè, m kwè nou di an kreyòl, kote ke pipi a pase a. Donk, nou konnen ke se menm bagay lan ki pral itilize pou sperm nan tou. Donk, ou genyen sak la, nou gen sak la la, epi de sak ke gason yo genyen, epi li pase e sperm nan monte, li pase nan tib yo, epi li vini nan urtè la, epi pou ejakilasyon an kapab fèt. Nan penis lan li menm genyen mis sa yo a ki rele corpus cavernosus e corpus spongiosus, se sa yo ki vrèman enpòtan nan afè bande a, nan afè ereksyon an. Donk se yo ki pèmèt ereksyon kapab fèt. Donk, e sak ou kapab fonksyone byen, sperm ou kapab fonksyone byen, men ou kapab gon pwoblèm la a, nan afè corpus cavernosus la ki fè ke ou pa ka bande. Donk, kòman yon gason fè gen ereksyon? Donk, sa se imaj sa a montre w ke sa se lè l flasid, ok, lè ke li mòl. Donk, si w ap gade koupi sa a, sa se anndan misk lan. Sa se corpus cavernosus yo ke w ap gade la. De sa yo ak la. Ou kapab wè gen anpil veso sangen ki nan zòn sa. Ble se venn e wouj se artè. Wouj mennen san nan penis lan. Ble retire san nan penis lan, ble se venn, se venn. Wouj se artè. Donk, lòske stimilasyon an fèt, ereksyon an kòmanse, artè yo mennen anpil san anndan penis lan. Donk, artè yo mennen san anndan penis lan. E se san sa yo a ki pral fè penis lan kanpe. Donk, san, lè w ap gade kounye a, w ap gade anba, diferans ki gen ant anwo a e anba, ou wè sa tou wouj. Ou wè l wouj paske li plen san. Donk, san anvayi corpus cavernosus lan, e sa ki anba la, ti sa ki la, ki tou won, ki bò kote ti twou sa ki rele uretè lan. Donk, corpus spongiosus la, li menm tou li anvayi avèk san. Donk, se sa ki pèmèt ke ereksyon an kapab fèt. Paske san rantre anndan an, anvayi anndan e san rete la. San bloke la. E se paske san bloke anndan an se ki fè ke penis lan li kanpe. Donk, kisa pou konprann nan aspè fizyolojik la? Se ke afè ereksyon an, gon bagay trè, gon rapò etwa ant ereksyon avèk sikilasyon di san. Donk, ou kapab konprann ke si yon moun gen pwoblèm sikilatwa, si yon moun gen pwoblèm san pa ka sikile byen, ebyen, sa kapab afekte penis lan, sa kapab afekte ereksyon an. E se sa ke ki enpòtan ke mwen vle ke ou konprann aswè a, paske sa pral vin trè itil pou pèmèt ou konprann ki pwoblèm e kisa ki lakoz ereksyon, pwoblèm dereksyon. Donk, ann rantre nan pwoblèm yo. Premye pwoblèm nan, sa se yon pwoblèm ke mwen menm pèsonèlman m te trè sipri paske m pa t expect sa. Ok, gen anpil pwoblèm ke m te deja konnen paske nan pwofesyon m, ok, kòm nurse e kòm antrenè de spò, donk gon seri de bagay ke m deja konnen ki reprezante yon pwoblèm pou ereksyon. Men, premye pwoblèm nan m pa t konnen l. Se nan fè rechèch ke m vin dekouvri li. Se sa yo rele la pònografi. La pònografi. Rechèch montre ke pònografi se yon bagay ki poze anpil pwoblèm pou afè bann nan. Ok, li lakoz moun pèdi bann anpil. E sa k fè ke mwen di ke pou, pa paske w pa gen pwoblèm nan konnya, sa pa vle di pou pa tande mesaj sa ke m gen pou ou a, sa pa vle di ke w pa konsène. Pa paske ou jèn ki vle di ou pa konsène. Paske yo dekouvri, rechèch dekouvri ke gason ki nan afè pònografi, ki nan afè mastibasyon, ebyen gason sa yo a, yo gen plis chans pou yo gen pwoblèm ereksyon pi devan ke gason ki pa nan bagay sa yo a. Donk, se yon bagay ke m pa t panse. M panse ke yon moun ki nan pònografi, ki nan mastibasyon tout lajounen, ebyen nèg sa a, li t ap byen anfòm lòske li lè pou l fè sèks. Non, c'est le contraire. Les études montrent que c'est le contraire. Ou vin gen plis pwoblèm. Youn nan pwoblèm yo, li se yon pwoblèm sikolojik paske sa ke w wè nan videyo a oubyen nan liv la, se pa sa ke ou jwenn nan kabann ou, paske sa ke y ap fè nan videyo a, se pa sa madanm ou pral fè avè w. Donk sa vin fè ke pou gason sa, li bezwen plis stimilasyon ke pou yon gason ki pa nan afè sa yo. Donk se youn nan kòz la, paske moun nan deja, moun nan vin gen panse l kowonpi pa sa ke li ap wè nan pònografi a. Ok, kounya la, lòske reyalite a vini, li gen pwoblèm paske lespri l deja sou afè pònografi a, donk kounya la li pa ka gen stimilasyon ke l ta sipoze genyen an. Donk sa vin fè ke moun gen anpil gason ki vin gen pwoblèm erektil, pwoblèm bann byen bonè akoz de pònografi. Aktyèlman, etid montre ke les jeunes entre 18 à 40 ans, se yo menm, se gwoup sa a kounye a ki ap vin pi viktim pwoblèm pèdi bann nan. Paske depi moun nan nan 18 ans, 20 ans, moun nan nan pratik sa yo a, ebyen moun sa a trè jèn, anvan 40 ans, moun sa a gen dwa pèdi bann li. Anvan 40 ans, moun sa a ka pèdi bann li. Donk, se yon bagay ki trè enpòtan pou w kapab retire tèt ou ladan li si ou menm ou nan pratik sa yo a. E sa k fè ke mwen di ke jèn yo li trè enpòtan pou ke nou kapab pale de pwoblèm sa a bonè paske li kapab afekte nou menm si ou jèn, menm si ou pa nan, ou pa genyen 40 an. Donk, pwoblèm maladi, lòt maladi, maladi ki ka koz moun gen pwoblèm pèdi bann, se dyabèt. Dyabèt, yo wè ke, etid montre ke 52 pousan gason ki gen dyabèt gen pwoblèm bann. 52 pousan. Sa vle di plis ke lamwatye. Si ou gen dyabèt, ebyen ou gen 52 pousan chans pou ke ou kapab soufri, ou kapab pèdi bann ou, ou kapab gen pwoblèm ereksyon dans le futur. Donk, li enpòtan si ke ou gen dyabèt pou kap kòmanse mete dyabèt la sou kontwòl. Pa bliye nou te fè yon videyo deja, nou fè aktyèlman nou gen 2 videyo sou chèn YouTube nou oubyen sou paj Facebook nou ki pale de dyabèt, ki ba w remèd natirèl ki kapab ede w kontwole sik ou. Donk, si w kapab mete sa sou kontwòl, ebyen afè w ka bon. Donk li enpòtan si ou gen dyabèt pou ke ou kapab pran swen tèt ou pou ke ou pa gen pwoblèm sa a pi devan. 52 pousan moun ki fè dyabèt ap soufri pwoblèm ereksyon. Moun ki gen tansyon, tansyon tou se yon pwoblèm. E ou kapab, e moun 30 pousan moun ki fè tansyon genyen pwoblèm pou yo kapab bande. 30 pousan moun ki fè tansyon gen pwoblèm pou yo ka bande. E sa k pi rèd la, dyabèt avèk tansyon renmen mache ansanm, m di sa deja nan videyo, 2 nèg sa yo se 2 kouzen ke yo ye. E kouzen ke yo ye. Donk, si w gen yonn, ou gen dwa gen lòt la. Donk, kounye a la, chans ou pou gen gen pwoblèm kenbe bann ou ogmante plis paske kounye a ou fè ni tansyon, ni dyabèt. Donk, ou ka gen anpil pwoblèm. E ou kapab konprann sa de fason fizyolojik. Paske ni dyabèt, ni tansyon, se de pwoblèm sikilatwa ke yo ye. Dyabèt ak tansyon, yo se pwoblèm sikilatwa. Donk san an pa fonksyone byen, san an pa mache byen lòske ou dyabetik, san ou pa mache byen, sistèm sikilatwa ou pa mache byen lòske ou fè tansyon. Donk, si san pa p mache byen, sikilasyon pa p mache byen, donk li pral afekte anba w tou. Li pral afekte pati jenital ou tou. Donk imajine w, ou fè tansyon, tansyon w deja wo. Natirèlman tansyon w wo. E kisa m sot di w talè a lòske gen relasyon seksyèl, lòske gen aktivite seksyèl? Kè w ogmante, batman kè w ogmante, tansyon w ogmante. Donk imajine w tansyon w deja wo deja. Kounye a la w al nan fè sèks. Tansyon w pral ogmante pandan sèks la. Se yon bagay ki ka tiye w. Li ka tiye w sou fi a. W al pran ti plezi w epi w tou rete la. Donk, ou kapab konprann ke pwoblèm sikilatwa yo fòk ou rezoud yo. E nou te pale de sa deja, nou gen, m kwè ke nou gen 2 videyo tou sou tansyon. Èske m te, èske m mete yo deja? M pa kwè ke videyo sou tansyon yo sou YouTube, men ou ka jwenn yo sou Facebook. Ok, w ap jwenn yo sou Facebook. Donk, al gade videyo, pran konsèy yo, mete yo an aplikasyon. E, e dayè m ap di w sa tou, konsèy natirèl ke nou renmen ba ou yo, pran yo o serye. Ok, diskite yo avèk doktè w si w sou medikaman, men pran yo o serye. Paske fò m di w sa tou, youn nan side effects, youn nan pwoblèm ki gen avèk medikaman tansyon, se ke yo kapab koze ke ou kapab gen pwoblèm bande tou. Sa vle di maladi a li menm li gen dwa pa fè, li gen dwa pa fè sa, men medikaman li kapab fè sa. So sa se youn nan side effects anpil medikaman pou tansyon li ba w pwoblèm bande. Men nou gen pou n tounen sou sa tou yon ti jan pi devan paske se pa sèlman medikaman tansyon ki ka fè sa. Lòt pwoblèm se pwoblèm irinè, byen antandi sa li menm irinè ou, donk sa pral afekte lòske w ap fè sèks. Ok, kankou moun ki gen pwoblèm pipi, yo pa ka pipi. Ok, si w gen yon enfeksyon, si w gen pwoblèm pwostat, ok, pwostat, kansè pwostat, pwostat ki anfle, bagay sa yo a, donk sa pral afekte w nan afè sèks la. Yon lòt pwoblèm se si ou obèz, obèz, ok, ou gwo. Donk sa kapab afekte w paske menm lè w obèz, Youn nan pwoblèm obezite, se ke li afekte sikilasyon w. Sikilasyon w vin pi mal lòske ou obèz. Donk, sa pral afekte w tou pandan sèks. Paske ògàn ou, ògàn sikilatwa ou p ap mache byen lòske ou obèz. Se youn nan rezon ki fè ke mwen di nou fòk nou anfòm, ok? Mete kò w anfòm. E pèdi pwa pa yon mistè. Petèt dans le passé, afè pèdi pwa te yon mistè, men kounye a l pa yon mistè. Se yon bagay ou ka fè. Moun pèdi 100 liv nan yon ane tout lajounen. Ou ka fè l. Epi tou, youn nan lòt bagay ki avèk obezite, m konnen ke anpil moun p ap vle di sa, men mwen m ap di l kanmenm, ok? Se ke ou santi w pi konfòtab lòske ou pa obèz. Paske gen anpil moun, anpil moun, m ap di l, ou gen dwa fache, ou gen dwa pa fache. Ok? Men, mwen, sa ke mwen obsève, se ke lòske yon moun li gwo anpil, li gen plis tandans kouvri kò l. Li gen plis tandans kouvri kò l. Lòske sèks ap fèt, fòk chanm nan tou nwa. Fòk chanm nan tou nwa, ou pa ka wè anyen. Paske moun nan gen yon sans anbara lakay li, kote ke li pa alèz, sitou pou fi a, li pa alèz montre kò li a mari a. E jan m di w la, anpil gason yo vizyèl, donk yo renmen fòk gon ti limyè lòske sèks ap fèt. Donk men ou menm si ou anbarase akoz de gwosè ou, byen ni pou fi a ni pou gason, ok, ou anbarase akoz de gwosè ou, ou pa santi w alèz pou ekspoze w, ok, devan madanm ou, ou pa santi w alèz pou ekspoze w devan mari w kòm fi pou ka stimile li, ebyen sa pral koze yon pwoblèm pandan ak seksyèl la. Donk, li enpòtan e m la, m ap ede w, m ka ede w, so, donk tcheke metemanfom.com, metemanfom.com/yes, tcheke m e m ap ba w sekrè yo. M ap ede w paske, jan m di w la, li enpòtan pou ke ou kapab fè sa, li ap ede w anpil, gen anpil benefis ladan li e youn nan benefis yo se nan afè sèks la. Konprann? Lòske kò w byen anfòm, kòm fi ou pa gen pwoblèm detaye w devan mari w, enpi, ou konprann, mete misye sou sa. Konprann? E pou mesye yo menm tou, lòske w gen six pack ou, konprann? Gen six pack ou, fè madanm nan pase men l sou six pack lan. Donk, ou nan bòl grès ou la, ou nan bòl grès ou, gason. Donk, tcheke nou, epi n ap ede w. Lòt pwoblèm ki genyen, sa se sizyèm pwoblèm nou, se mank degzèsis. Donk, mank degzèsis. Egzèsis, lè w pa fè egzèsis, menm relasyon avèk obezite a, ou pa fè egzèsis, san w pa sikile byen. Tout lajounen w chita, w ap gad tele, oubyen w ap li jounal, oubyen w ap travay nan konpitè a, san w pa sikile byen. San w pa abitye, kè w pa abitye bat vit pou ke san an kapab sikile. Donk, afè bande a se yon pwoblèm sikilatwa ke li ye. Ou dwe pran dispozisyon pou ke ou kapab ede san w sikile byen. Donk, mank degzèsis afekte sikilasyon san w, donk sa pral afekte veso sangen w, sa pral afekte kapasite w pou ke w kapab bande nan yon relasyon seksyèl. Setyèm pwoblèm se fimen. Fimen domaje veso sangen. Fimen domaje veso sangen. Sispann fè chèlbè ak sigarèt. Paske gen anpil moun se pou chèlbè yo fimen. Sispann fè chèlbè avèk li, sispann montre kòmsi eseye enpresyone moun avèk yon sigarèt. L ap domaje veso sangen w. E si veso sangen w domaje, donk, jan m di w a, pwoblèm ereksyon an, se yon pwoblèm sikilatwa ke l ye, veso sangen w domaje, donk w ap gen pwoblèm pou ke ou kapab bande. Uityèm pwoblèm, se pwoblèm medikaman. Donk, anpil medikaman, fòk ou gade sou medikaman yo pou ou gade ki side effect yo, ki efè negatif ke medikaman sa yo kapab genyen. Donk, pami lèkèl medikaman ki gen pou tansyon yo, gen anpil ladan yo ki ap gen dè efè negatif sou afè ereksyon an. Donk, fòk ou diskite sa avèk doktè w. Paske gen dwa se senpleman sa. Gen dwa se senpleman sa, wi. Donk, sa fè ke li enpòtan pou konnen koz lan. anvan ke ou kapab diskite ki solisyon pou pwoblèm nan. Paske gen anpil moun, lòske yo vin nan yon prezantasyon sou sante, se solisyon yo bezwen. Ki fèy pou m bwè? Ban m ki fèy pou m kapab bande? Non, m pa ka jis rete pou m di w ki fèy. Dayè, ban m tou di w li, lendi pwochen, lendi pwochen se la sa m ap bay remèd yo. Ok? Lendi pwochen a 8 è, n ap fè swit a emisyon sa aswè a, kote ke m pral ba nou remèd. Aswè a, m ap ba nou koz yo. Si w konnen koz yo, ou kapab konprann remèd yo. Si w pa konnen koz yo, ou pa ka pran remèd yo. Si moun nan se yon medikaman l ap pran, epi medikaman gen kòm side effect pou fè moun nan pa ka bande. Kounye a, èske m ka di moun nan al pran yon fèy pou l bwè, bwè tèl fèy, bwè tèl te, epi pwoblèm w ap rezoud? Non. Fò w konnen ki sous pwoblèm nan. Donk, ou gen anpil medikaman tansyon ki kapab gen, ki kapab koze sa. Ou gen medikaman pou depresyon tou. Anpil medikaman pou depresyon kapab fè sa. Moun k ap pran grenn pou dòmi, medikaman pou dòmi, gen ladan yo ki kapab koze sa. Medikaman pou moun ki genyen, ki toujou stres, ki gen anksyete. Anksyete, yo kapab fè sa. Ok? E gen dòt aspè seksyèl tou ke yo kapab afekte. E se pa sèlman afè pèdi bann nan, gen lòt aspè seksyèl ke yo kapab afekte. Tankou, yo kapab fè w pèdi libido. Libido, m pa konnen si mo sa an kreyòl. Libido, libido vle di dezi seksyèl. Ok, dezi seksyèl. Mete moun nan sou sa. Gon seri de moun, yo pa sou sa. Ok, lè w pale de moun nan pa sou sa, sa di se yon moun ki gen yon libido ki ba. Ok, ni pou fi ni pou gason. Moun nan pa sou sa, donk libido li ba. Donk, gon seri de medikaman, se pa afekte li afekte bann ou, li pa afekte ereksyon ou, men yo fè w pa sou sa. Donk, ou ka bwè fi an la pase byen chèlbè, ap ba w bèl cho, sa pa fè w anyen akoz de medikaman ou pa enterese. E sa tou kapab afekte fi a tou, paske si se madanm ou, ou menm ou gen dwa byen anfòm, epi madanm ou menm li sou yon medikaman pou depresyon, epi depresyon desann libido l. Donk tout sa w fè li menm li pa sou ou. Donk sa pral afekte pèfòmans ou nan kabann nan. Donk medikaman ke w ap pran, tcheke yo. Tcheke pou w wè ki side effect ke yo genyen, e si yo gen side effect ki kapab afekte seksyalite w, diskite sa avèk doktè w. Pa voye medikaman jete non. Ok, m pa voye al voye ankenn medikaman jete. M di w al diskite sa avèk doktè w, epi pou ke nou kapab vini avèk de solisyon ansanm. E pa pè diskite sa avèk doktè, paske se la pwoblèm nan ye a, se yon sijè tabou ke l ye. W ap pran medikaman, epi kounye a w pa ka pèfòme nan kabann ou, pa ka pèfòme avèk madanm ou, epi ou kite bouch ou sele, paske ou pa vle, ou anbarase pou al pale avèk doktè a. Non, pa gen okenn anbarasman. Al pale avèk doktè a, di doktè a, ok, e men kisa m reyalize, e depi m kòmanse sou medikaman, tèl medikaman, m wè ke pèfòmans mwen nan kabann nan pa menm. Donk, èske, kisa nou ka fè? Donk, al diskite sa avèk doktè a. Dènye pwoblèm ke m ap ba ou, se nevyèm pwoblèm nan. Donk, premye pwoblèm mwen te di se pwoblèm pònografi, dezyèm pwoblèm dyabèt, twazyèm ipètansyon, katriyèm pwoblèm irinè, senkyèm obezite, sizyèm mank degzèsis, setyèm fimen, uityèm medikaman, epi nevyèm nan se strès. Strès, strès. Pa bliye ke m te di w nan kòmansman ke sèks kòmanse nan tèt. Sèks kòmanse nan sèvo, nan brain ou. Se la sèks la kòmanse. Si ou strese, ebyen tèt ou chaje, ebyen ou pa ka fokis. Donk repons seksyèl la, li pap kapab kòmanse, ou pa ka inisye l. Donk, dèfwa se pa yon pwoblèm fizik ke w genyen. Dèfwa gason an pa gen bann, se pa yon pwoblèm fizik ke l genyen. Se pa yon pwoblèm nan penis li ke l genyen. Se yon pwoblèm nan tèt. Li gen twòp strès, li gen twòp kalkilasyon ke li ap fè. Ok? Li gen pwoblèm nan travay, li gen pwoblèm peye dèt. Moun nan, moun ap ba l pwoblèm, lenmi ap pèsekite li. Ok? Li gen pwoblèm timoun pou l bay manje. Donk moun nan strese. Lè moun nan gen strès, ebyen li pa ka bande. Ok, moun nan gen pwoblèm ap diskite, ap batay ak madanm. Ok, w ap fè kont. Fè kont avèk madanm. Si w fin fè kont avèk madanm, kounye a, ou pa ka apre sa, ou pral fè sèks. Bagay yo gen dwa pa mache pou ou. Konprann? Donk, strès se youn nan faktè, se youn nan bagay ki fè anpil gason viktim, ke yo pa gen pwoblèm ereksyon. Donk, moun ki ann Ayiti, sitou, malerezman, gen anpil strès. Strès politik, ensekirite. Konprann? Donk, aletranje li menm se bil. Se yon kesyon de bil, se yon kesyon de dèt. Kredi kat toujou wo. Tout travay w ap travay ap pase nan kredi kat, ap pase nan peye bil. Donk, lè sa a, toujou ap kalkile, ou pa ka fokis, ou pa ka enjoy sèks lan. Donk, tèt ou twò chaje, lè sa a, ou pa ka inisye sèks la paske tèt ou twò chaje, gen twòp bagay nan mind ou. Donk, 9 bagay sa yo a, ou kapab fè analiz. Pran ti tan ou chita pou wè ki kote ou ye, nan ki pwen ke ou ye. E jan m di l la, ou gen dwa pa gen pwoblèm kounye a la. Ou gen dwa pa gen pwoblèm kounye a, sa pa vle di ke l p ap vin pou pi devan. Kounye a, afè w gen dwa anfòm. Men nan 2 mwa, nan 2 mwa, epi ou pèdi djòb ou. Ou pèdi djòb ou, tèt ou chaje. Epi kounye a la ou pral nan kabann avèk madanm ou, gen dwa pa ka pèfòme. Se pou sa wi ke n ap fè bagay sa yo. Ou gen dwa pa ka pèfòme, lè sa ou fristre, tout bagay sa ou pa konn pou ki rezon, epi lè w panse, lè w pran yon ti tan ou analize, ou wè ke se paske w ap viv, w ap pase yon peryòd de strès. W ap pase yon peryòd de strès. Donk se strès la ki afekte w, ki fè ke ou pa ka bay bon pèfòmans. Petèt, pandan peryòd sa a, petèt, pou pa al nan, ou gen dwa deside pou pa al nan aktivite tann peryòd strès la pase. Donk, se pou rezon sa yo a ke nou fè show sa a. Pou kapab wè kisa ki itil ou, kapab wè kisa ki mesaj ke w kapab pran ladan li, kisa w kapab aplike ki kapab ede w. Ou menm kòm madanm, ou wè mari w gen pwoblèm, gen dwa se yon tansyon, se yon pwoblèm tansyon, ou konnen gason pa renmen tcheke tansyon yo, pa renmen pran swen tansyon yo. Gen dwa se tansyon an ki ap bay pwoblèm. Ebyen, ankouraje l pou pran medikaman tansyon li, tcheke tansyon li, pran swen tèt li, epi sa gen dwa rezoud pwoblèm nan. Donk, ce sont les causes ke m te vle pataje avèk ou aswè a. Jan m di w la, lendi, 8 è tapan, nou ap pale, n ap ba w solisyon. N ap ba w solisyon, nou pral pwopoze w des solutions ki kapab ede w avèk pwoblèm bann ou, ki kab ede w rekipere bann ou, ki kab ede w satisfè, konprann, satisfè madanm ou byen satisfè. Donk, tout kòmantè, tout sa ke, tout kesyon ou gen, ou kab toujou mete yo anba live, anba videyo a, epi n ap fè de notre mieux pou ke n kapab reponn yo pandan semèn nan. E pa bliye tcheke paj Anfòm Health and Fitness lan, al like paj lan, al like YouTube paj nou an. Konsa ou kapab wè lòt videyo ke nou gen yo. Pa bliye nou gen videyo sou dyabèt, nou gen videyo sou tansyon, trè byen, nou gen videyo sou egzèsis. Trè byento nou ap genyen d'autres videyo sou strès. Strès sa se yon gwo sijè ke li ye. Nou ap gen de videyo sou strès tou. Nou gen videyo sou, m kwè ke nou gen videyo sou depresyon deja. E m kwè ke nou gen videyo tou sou obèz, sou pèdi pwa. M kwè sa. Donk, al tcheke yo, epi kapab toujou kontakte nou nan www.metemanfom.com/yes, e konsa nou kapab ba w direktiv ki kapab ede w vin pi anfòm chak jou. Donk, mèsi anpil dèske n te la, mèsi dèske n t ap swiv. M kontan du fait ke nou te la, nou pase ti moman sa ansanm. M espere ke nou aprann anpil e nou gen anpil lòt enfòmasyon ke nou gen pou nou pote pou ou. Donk, pa bliye randevou a chak lendi swa a 8 è PM, chak lendi swa a 8 è PM sou paj sa a, kote ke nou ap ba ou bon enfòmasyon ki kapab ede w amelyore sante w. Pase yon bòn nwi, pase yon bòn semèn. M ap wè avè w lendi pwochen si Dye ve. Mwen renmen w anpil. Babay.